Moun TikTok yo, m gon bòn nouvèl pou nou wi. Ou menm ki pako konnen nouvo aplikasyon TikTok bay pou ka monetize fasil la e ke ou pa bezwen moun montre w anyen an, ki se TikTok Studio, TikTok Studio. Ki gen pwogram kote w ka fè aranjman pwogram kominote TikTok la. Epi pou ka monetize fasil la. Sa trè fasil. Men, gen kondisyon yo mande. Ki kondisyon yo mande? Yo mande fòk ou gen 10 000 abòne omwen. Depi w fin gen 10 000 abòne, epi w ap gen posibilite pou fè tout monetizasyon yo. Men, fòk ou, pou gen 10 000 abòne, fòk ou sispann itilize videyo lòt moun. Paske TikTok chanje tout bagay. Lontan, ou gen yon kote ou konn al verifye nan TikTok ki te konn pèmèt ou wè kòman pou vizibilite videyo a nan sant, li te vle di m kwè sant de vizibilite. Kounye a la, li pa gen ankò, yo mete yon sant de, kòman menm ankò, sant de verifikasyon. Yo mete verifikasyon an jis pou ka verifye èske videyo yo nòmal. Pa bliye sa tou, lè w fin pibliye yon videyo aprè 2 minit, si w wè TikTok poko di w anyen, al chèche, klike nan TikTok Studio sou pwofil ou, epi w ap jwenn yo mete verifikasyon nan bout anba. Sa k fè m pa ka montre nou l kounye a, se paske aplikasyon sa m gen la, ban m wè si m ka montre nou. Menm aplikasyon sa m gen la, nan lòt telefòn nan, lòt telefòn nan pa ka pran TikTok Studio. E se sa k fè m pa ka montre nou, men m ap montre nou yon ti bagay kanmenm. Kote nou ka wè kote sa m ap pale a, de TikTok Studio. Men TikTok Studio gen aplikasyon pèsonèl a li menm menm TikTok bay ki kapab pèmèt ou monetize. Ebyen fanmi yo, men aplikasyon an, nou pral montre w li, ki se TikTok Studio. E pa neglije abòne avè nou, pataje epi like, kòmante. Paj YouTube nou se Similien Gary Paysan. Klike sou kont lan, w ap wè, klike sou kont lan, w ap wè YouTube la, epi pandan w wè YouTube la, w ap abòne, w ap klike sou li, epi w ap wè paj la monte otomatik, epi w ap abòne avè l. Lè w fin abòne, epi kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like pou mwen, epi pataje l ak yon lòt moun. Silvouplè, pou ka ankouraje m pou m fè plis videyo. Epi pa bliye kite yon kòmantè de sa w panse nan sa m ap di yo, si w renmen ideyoloji yo oubyen si w renmen sa m ap fè yo, fòk ou kite yon kòmantè pou m wè èske m mèt kontinye. Ok, pou nou rive nan TikTok Studio, ebyen m ap pral montre w. Nou pral fè yon ti kanpe videyo a pou nou ka vire l. Ok. Kèt. Telefòn nan bay pwoblèm. Wi. Ok, nou wè l. Nou wè kote ki make, kote wouj la, ki make TikTok Studio. Epi n ap monte pi wo, ki se la konsa. La. Telefòn nan ti jan ok. Ok. Men ni anba. Wè kote yo make li? Nan 3 ti ba a, yo make, yo di TikTok Studio. Ebyen, w ap klike sou TikTok Studio. Epi l ap mache, l ap mache, l ap mache, l ap mache. W ap wè tout enfòmasyon nèt. Ebyen, lè w rive anba, Yo di w w ap desann la konsa, yo di w verifikasyon. Ok. Yo di, wè, yo di vérification du compte. Kounye a w ap klike sou vérification du compte. Kite l mache la. N ap wè sa. Sa vrèman enpòtan pou moun k ap itilize videyo epi k ap itilize mizik yo. K ap itilize mizik lòt moun, k ap itilize videyo lòt moun, ki pa twò bon pou paj TikTok yo. Paske TikTok pa twò renmen sa. Mwen menm TikTok fè m sa anpil. Ok, nou wè l ap mache? Nou wè? Sa vle di l ap fè verifikasyon an. Nou wè? Nou wè? Nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè la? Nou la? Nou swiv? N ale, n ale, n ale, n ale, n ap prale, epi n ap prale, n ale, n ale. Pa bliye swiv li byen. Wè la, li di m kont mwen an règ. Se ke pa gen oken fwod ki fèt. Sa vle di m pa itilize oken videyo moun. M te konn itilize videyo moun, men m pa fè sa ankò. Ok. Ok, kounya, pou bezwen gen Ok, kounya pou bezwen gen plis enfòmasyon sou TikTok Studio, ale sou aplikasyon Google Play Store. W ap telechaje e w ap ekri nan ba rechèch la, epi l ap di w, w ap ekri nan ba de rechèch la, w ap make TikTok Studio. Lè w fin make TikTok Studio, epi w ap wè l monte. Lè w wè l monte, epi w ap klike sou li. W ap wè anpil wi. Pa egzanp, m ap pral montre nou ankò, e m pral fè yon ti kanpe. E mwen pa ka montre nou l, paske lòt telefòn sa m pa konnen sa k pase l, mwen m pa ka retwouve TikTok Studio sou li. E sa son lòt telefòn li, sa li ki pi bon telefòn nan, petèt li gen plis kapasite. M pa konnen, m pa ka konprann sa k pase. Ebyen, se konsa sa ye, TikTok Studio. Son aplikasyon ki trè enpòtan ke ou ka itilize menm jan avèk. Men ou ka itilize l menm jan avèk Creator Studio Facebook. Epi ou ka itilize l menm jan avèk Creator Studio YouTube. Men pa TikTok la li rele, li pa rele Creator non, li rele TikTok Studio. Depi ou klike sou pwofil ou, w ap wè nan ba de rechèch, nan lis de link yo, w ap wè TikTok mete TikTok Studio, sa ke pou w ka enplike, pou w ka aplike aplikasyon an, jis pou w kapab fè tout bon jan monetizasyon yo. Sa pi trè fasil, li pi fasil, li pa bay pou moun ap pral mande moun enfòmasyon, tout bagay sa yo. Men, si w ta renmen gen plis enfòmasyon sou yo, m panse ke nou ka kite yon kòmantè, epi m ap ede nou. M ap ede nou, li pa yon pwoblèm tou, nou ka pran nimewo telefòn mwen, ki se 34 87 01 50, epi ou ta renmen gen ti bon jan, ti boulout ou, epi n ap ba ou l, e san tèt chaje. Ou konprann? Men w ap peye wi. Ebyen, pa bliye, abòne, pataje, like. Videyo sa tèlman long, li dire 10 minit. Men, li gen ti bagay. Tande tout nèt wi. Lè fini pou nou pa di konsa, m pa t bay tout enfòmasyon yo konsa. M ta renmen nou, m ta renmen refè yon lòt videyo sou rechèch yo. Kesyon vèsyon, lòt bagay, kominote TikTok la bay yon bon aplikasyon ki pi fasil. Mwen menm m pa t gen lòt aplikasyon yo. M te sèlman Creator, se TikTok Studio m gen. Goodbye.